Medam, mesye, bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Donk se yon plezi, se yon jwa, se yon onè, ankò se yon gras pou nou prezante avèk ou jodi a. Non nou se frè Louis Myler. Se tout yon kontantman jodi a pou nou pataje kèlke pawòl ansanm avèk ou ki sòti dans la parole de Dieu. Byen ke nou konnen, la Bible dit clairement au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Donk, e li vrèman enpòtan nan fen tan sa a pou ke lèzòm oubyen legliz, byen antandi, fokalize vi yo sou la parole de Dieu, paske au commencement c'était la parole. Donk, si nan kòmansman, ok, e se te la parole, enben nan mitan sipoze gen la parole, et pour ne pas dire à la fin aussi dwe gen la parole de Dieu. Se pou rezon sa jodi an nou vini nan videyo sa pou nou pataje quelque chose ki tire de la parole de Dieu ansanm avèk ou. Mwen espere ke nan tan n ap pase ansanm nan, l ap yon tan de benediksyon. Ok, mwen vle pataje ansanm avèk nou yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Mwen di sa, se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. E m ap di nou ke sijè an li titre konsa, La force est disponible. Èske gon moun ki tande sa mwen di an? Mwen di ke la force est disponible. M ap redi sa yon dènyè fwa, la force est disponible. Donk, mes bien-aimés frères et sœurs, se sijè sa ke nou genyen jodi an, nou vle pataje ansanm avèk nou. An nou genyen, nou gen yon vèsè, nou gen yon vèsè de baz ke nou genyen, se nan Ezayi 40, le verset 29, ke anpil moun konnen vèsè sa trè byen, n'est-ce pas? Ban mwen li l pou nou, nan non Jésus-Christ de Nazareth. Il donne, ok, à savoir Bondye, ok? Il donne, soulinye sa trè byen sa m ap di la, il donne de la force, numéro 1, à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Èske m ka reli l ankò? Ezayi 40, vèsè 29, li di, il donne, si nou ta ranplase il pa Jésus-Christ, nou ta di ke Jésus-Christ donne, ok, de la force à celui, m pa konn kiyès ki fatige nan moman sa, men m vin gen yon bòn nouvèl pou ou, m di w, il donne de la force à celui qui est fatigué, il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. An nou prete atansyon. Jezi bay fòs, ok? E sa fè nou di ke nan sijè nou an, la force est disponible. Pou ki rezon? Paske Bondye li deja dispoze, ok? Li deja gen yon kè ouvè, ok? Pou li pataje sa ki anndan l lan, pou li distribye, ok, e enèji ke li pote a. E sa k fè yo di pa definisyon, yon fòs li se yon kapasite. Donk yon fòs li se yon pwisans. E gen de vèsyon ki pa pale de fòs, men yo pale de pwisans. Donk Jezi oubyen Bondye li toujou disponib e dispoze pou li pataje fòs li, ok, avèk pitit li yo, avèk kretyen ki ap viv nan syèk sa. Gen anpil moun ki ap pase anpil mizè. Gen anpil moun ki ap pase dè mati. Gen anpil moun ki vrèman ap soufri. Pou ki rezon? Paske gen yon feblès, ok? Paske kontrè de fòs se la feblès. Donk, tout fwa ke legliz la nan feblès, se paske legliz lan li pa gon koneksyon vrèman. M pa konnen si gon moun ki konprann sa m vle di a. Tout fwa ke vi espirityèl ou, ok, li an feblès, se paske vi espirityèl ou, li gon dekoneksyon. Èske gon moun ki kòmanse konprann? Tout fwa ke vi, relasyon m avèk Dye, ok, li an feblès, rezon an li trè senp. Se paske gen yon dekoneksyon kèlke pa. An nou pran yon grenn vèsè ki vrèman enpòtan. Nan Lik 8, le vèsè 46, la Bib di, mais Jésus répondit, tande byen, quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. Èske gon moun ki ka tande vèsè sa pi byen? Ban m redi l pou w ka retande l. Quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. E raple w ke sijè ke nou ap trete nan lè sa, li se la force est disponible. Ki kote fòs lan ye? Fòs lan li nan Jezikri. Èske nou klè? Donk, istwa sa, an nou fè yon brèf rezime ke nou konnen trè byen. Jezikri genyen pou li ale kote pitit fi Jariyis, si m pa twonpe m. Donk, pandan ke li prale lakay fi sa, e te gen yon fanm au bord de la route ki te malad, ok, ki te gen yon pèt de san pandan 12 ane. Èske gen yon moun ki raple de istwa sa? Fanm nan, ok, li gen yon pèt de san depi 12 ane, ok? Donk, nou ta di li gen yon ekoulman sanguin. Donk, li gen de san ki ap tonbe sou li chak jou pandan 12 an. Èske ou ka imajine w? Pandan 12 an, yon san ap vèse sou yon moun. Èske nou la? Donk, pandan 12 an, moun nan l ap pèdi enèji. Pandan 12 an, dam sa a, li an feblès. Pandan 12 an, dam sa a li afebli. Pandan 12 an, dam sa a li manke yon bagay. Pandan 12 an, doktè pa ka fè anyen pou li. Ou imajine w, pandan 12 an, dam sa yo konsidere l kòm yon enpir. Paske an Izrayèl, alepòk, depi yon moun ou gen san ki ap vide sou ou, ou se yon moun ki pa diy pou frekante des autres personnes. Donk, yo di moun sa yo mete li an karantèn. Ou ka imajine w nan ki difikilte dam sa te ye. Men dam nan, li tèlman entelijan, li tèlman, ok, konsyan ke li gon feblès nan li, malgre Jezi te gen de disip ki antoure l. Tande byen sa m ap di a. Malgre Jezi te gen de sòlda, m ta di, dèzòm ki antoure Jezi pou yo te pwoteje l, paske Jésus-Christ était un homme de miracle, anpil moun ta renmen touche l, anpil moun ta renmen monte sou li. Mesye yo oblije sekirize l. Dam nan tande kriz ap pase nan zòn nan, malgre Jezikri pa ta pral lakay dam nan. Èske gen yon moun ki konprann sa m vle di a? Dam nan touche ke wòb Jezi. Oh, li touche ke wòb Jezi, e mesye yo di, Jezi di, gen yon moun ki touche m. Mesye yo di, non mèt, oh, tout pil moun sa yo ki anfas ou Jezi, ki bò kote w, ki agoch, ki adwat, e ou di gen yon moun ki touche w? Non, Jezi, petèt gen yon pwoblèm. Rezon k fè Jezi di sa, se pa paske tout moun yo pa t touche l, men se paske gen youn nan moun sa yo k touche l, lòske l fin touche l, gon fòs ki soti sou li. Ah, èske gon moun ki konprann sa m di a? Gen yon fòs ki soti sou Jezi. Fòs lan soti sou Jezi, tande trè byen. Se paske gen yon fanm ki te gon feblès. Oh, gen yon fanm ki te gon swaf. Gen yon fanm ke lemonn te rejte. Yon fanm kote ke sosyete an pa t ka fè anyen pou li. Men dam sa te gon fwa enòm. Li di depi m touche l sèlman, li di sa nan fon kè l. Depi m touche l sèlman, ok, li kwè gon bagay ki ap fèt. E mwen si e sèten si gen yon moun ki ap gade avèk fwa la, mwen kwè ke nan moman sa a, e Jezikri li menm, ok, li disponib e dispoze pou li pataje fòs sa ansanm avèk ou. Se pou sèt rezon ke nou di ke nan tèm nan, la force est disponible. Jounen jodi a, anpil moun ap tann pou Jezi touche yo. Jounen jodi a, anpil moun ap tann pou Jezikri mete men sou yo. Se trè byen. Anpil moun ap tann, o, pou lonbraj Jezi pase sou yo. Se trè byen. E nou aplodi moun sa yo, nou felisite. Men la dimansyon ki bokou pli elve ke Jezikri ap tann nan men legliz, nan men frè sa, nan men sè sa, se ke se pou touche Jezi. Ah, malgre gen anpil òm de Dye ki gentan jwenn Bondye deja, malgre gen anpil òm de Dye ki kenbe Bondye deja, men ou menm tou li disponib pou jwenn Bondye. Men ou pa konnen yon sèl mwayen pou jwenn e sa w ap chache nan Bondye a. Se dimansyon de fwa w ki pral egzèse dabò e aprè ou pral touche Jezi. E an verite, yon moun ki touche Jezi, feblès lan, li ap transfòme an fòs. Ou pa konnen gen anpil moun ki ap preche pa gen onksyon? Sa k pase? Gen yon fòs ke yo pa genyen. Ou pa konnen gen moun ki ap priye, men w santi priyè a vid? Paske moun sa gen yon moun li poko touche. Ou pa konnen gen moun k ap chante, se kòmsi se dans l'air ke l ap chante, ou poko wè sa? Ebyen moun sa li gon koneksyon l poko fè. Gen yon kote l poko voye men l. Gon enpozisyon. Gen moun k ap tann enpozisyon de la main de Jésus. Men Jezi, de preferans, l ap tann enpozisyon de la main de legliz. Donk, Bondye ap rele legliz la nan yon tan la pou ke legliz la enpoze Jezi lè men. par la foi. Rantre nan chanm ou, lapriyè, chèche Dye, priye, de moun ki aswafe, de moun ke, gade, pa t gen espwa pou yo. Men yo di, si m ka touche Jezi, lavi m ap chanje. W ap tann pou Jezi touche w, men Jezi li menm l ap tann pou w touche l. Kòman m ka touche Bondye? Gen moun ki ka poze kesyon sa. Pou touche Jezi li trè fasil. Se medite nan kè w. Pa bliye, lòske w ap lapriyè, sa w ap di nan bouch ou an, li pa pli enpòtan ke sa w ap di nan kè w la. Donk, medite nan kè w avèk fwa. Kwè ke Jezi ka chanje lavi w. Medite nan kè w. Di, mwen pa renmen mòd de vi ke m genyen. Maladi sa m pa vle wè l ankò. Pèsekisyon sa m pa vle wè l ankò. Medite sa nan kè w epi rantre an priyè. Yn fwa ke w fè sa, w ap touche Jezi. E lòske w touche Jezi, ap gon bagay k ap soti sou Jezi ki rele lafòs. E lòske fòs la soti sou Jezi, la force qui est en Jésus est la solution de votre problème. Ban m redi l ankò. La force qui est en Jésus est la solution de votre problème. Donk, fòs lan disponib. Fòs lan, li disponib. Jezikri, li prè pou li bay fòs sa. Ou ka jwenn fòs sa, oke, sou tèt montay. Fòs lan disponib. Mwen di sa ankò. Ou ka jwenn fòs sa sou tèt yon montay, mwen konnen sa. Ou ka jwenn fòs sa legliz ou an si w chèche l. Ou ka jwenn fòs sa Ozetazini, an Afrik, si w chèche l. Èske nou klè? Men mwen vin di w fòs la li disponib. Matye 6 vèsè 6. Yonn nan meyè kote ou ka jwenn fòs la, se nan relasyon pèsonèl ou avèk Dye. Nan chanm ou, lorsque tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte. Se sa li di. Li di, Bondye ki wè dans le lieu secret a, humm, se li menm ki ap rekonpanse w, se li ki ap egzose w, se li ki ap reponn ou. Mwen vin ankouraje yon moun ki la pou m di w ke gen espwa pou ou, gen lavi pou ou. Ok, paske la force est disponible. Mwen ankouraje w, si w pa t konn priye, priye plis. Si w pa t konn li Labib, li Labib plis. Si w pa t konn medite, medite plis. Paske gen yon fòs ki disponib dan lè ki ap chèche des personnes. Gen yon fòs ki disponib ki ap chèche des hommes, ki ap chèche des femmes. Fòs sa li bezwen w e dispoze kè w pou fòs sa li touche w. Mwen priye pandan ke nou pral tèmine nan lè sa pou ke le Senyè kapab lokalize chak moun ki ap gade videyo sa. Se pou fòs la touche w. Se pou fòs la enpakte vi w. Se pou fòs la chanje w. Se pou fòs la, amèn, pote solisyon avèk sa k ap ba w pwoblèm nan. Apati de jodi a, se pou gon lòt van ki soufle sou lavi w. O non pwisan de Jezikri nou fè priyè sa. Bondye beni w, se te sèvitè frè Myler Louis. Mwen envite w abòne avèk chanèl sa, pataje videyo sa, epi pou lòt moun kapab beni. E deja, Bondye beni w. Tchaw tchaw.